kite m di w yon bagay, w ap pran move desizyon. Desizyon w ap pran pa bon, zanmi. Pa ale nan avyon gratis la, li pap fè w byen zanmi. Kite m di w, lè w ale nan avyon gratis la, ou pap ka tounen Chili ankò. W ap ka tounen Chili apre 9 an zanmi. Gen anpil moun ki te gentan ale nan avyon gratis la kounye a la, lè yo rive Ayiti, sa yo te panse a pa, sa yo te panse a se pa sa, yo anvi tounen Chili, yo pa kapab. Ou menm, si ke w ale Ayiti, ou pap ka tounen zanmi. Zanmi se vre m konnen sa e nan peyi a map viv m konnen sa ka rive ou gen dwa pap travay mwen konnen sa mwen konnen chili kòman chili ye se vre chili pa fasil si ke wap viv nan kapital la zanmi kite zòn nan si ke kote wap travay la kote ke wap viv la ou pap travay nan zòn sa kite zòn nan al nan lòt zòn zanmi. Si ke ou gen yon zanmi ou nan lòt zòn, ou konnen ou gen yon zanmi kap viv nan kanp, rele zanmi an, di ke wap vin travay avèl. E si ke ou pa ta gen okenn zanmi, chanje zòn. Ou pa bezwen gen, dayè Chili a ou pa bezwen gen yon moun pou al viv yon lòt kote. Nan Chili a la. Chili pa gen timoun piti. Poukisa jounen jodi a la, gen anpil moun konnen kap travay nan kanp, kap fè ti kòb yo. Y ap fè ti kòb, y ap okipe fanmi yo. Men poukisa ou menm, ou menm w ap soufri, w ap plenyen tout lasent jounen? Zanmi m, se vre m konnen ou gen fanmi Ayiti k ap rele w tout lasent jounen, k ap mande w kòb. Se pou sa menm fò w travay. Paske kite m di w yon bagay, jounen jodi a la, nou kite peyi nou pou pa bon. Si ke peyi nou te bon, nou pa t ap vin Chili. Sa nou t ap vin fè isit? Men, nou kite peyi nou pa bon, nou vin chèche yon lavi miyò. Si ke nou vini, nenpòt travay la nou jwenn nou oblije fè l, nou oblije fè l. Se vre, se pa tout moun ki renmen fè kenpòt travay. Gen anpil moun ki di yo p ap vin nan kanp, yo p ap vin travay nan kanp. Yo pito rete nan vil la. Mezanmi, w ap wè, gen yon bagay ou ka fè. Ou gen dwa vin fè yon ti travay nan kanp lan, epi tou lè w vin fè ti travay nan kanp lan, lè sa w ap gentan fè yon kòb. Apre sa w ap tounen Santiago. Poukisa jounen jodi a la gen jiskaprezan gen anpil travay nan kanp lan la? Gen anpil moun k ap travay. Men malgre sa gen yon ti pòsyon menm ki p ap travay, k ap plenyen. Zanmi m pa konseye w ale Ayiti konsa, pa ale Ayiti de men vid. Se vre lè nou te vini, nou te vini avèk yon ti paspò nan men nou, avèk yon valiz. Mezanmi nou pa ka tounen de men vid. Jounen jodi a la Chili bay anpil opòtinite. Se ou menm ki pou mete may ou deyò pou ka jwi yo. Jounen jodi a la, lekòl gratis. Inivèsite gratis. Mwen konseye nou al fè, al lekòl. Al fè cuatro medio a. Depi n fè cuatro medio a la, n ap gen aksè pou n etidye nan peyi a gratis. Y ap bay nou bous, n ap etidye. Zanmi m, mwen konseye w al pran yon bagay pwofesyonèl. L ap bon pou ou. Lè sa w ap ka tounen Ayiti alèz. Epi tou, lè w tounen Ayiti, w ap ka travay avè l. Nenpòt kote w rive, w ap ka travay. Mwen pa konseye w ale de men vid, jan ke ou te vini an zanmi. Lavi pa fasil. Pa gen yon moun, di m ki moun ou konnen k rive nan yon peyi, menm kote l rive nan peyi a epi l byen pase. Non pa gen sa. Se travay pou travay. Nou kite peyi nou pou pa bon. Mwen menm tou k ap pale avè w la, ou pa ka renmen Ayiti pase m. Tout fanmi mwen genyen, se Ayiti yo ye. Tout fanmi mwen se Ayiti. Mezanmi m pa di w pa al nan peyi w. Ou gen dwa al nan peyi w achte yon tikè epi tou lè ke w bezwen tounen, lè sa ke anmèdan, lè ke w bezwen tounen, lè sa w ap tounen. Men depi w ale nan avyon gratis la, ou p ap ka tounen zanmi. Ou gen dwa rive Ayiti la 4 mare 14 nan men w, epi tou w anvi tounen, ou p ap kapab. Zanmi, si w bezwen ale Ayiti, achte yon tikè. Lè sa w ap ka tounen alèz.